Mwen salye tout moun. Sa fè lontan sa, plizyè ane. Wi, m gen ane depi m pale avèk pèp mwen, zanmi m yo, avèk patriyòt mwen yo. M pa gen mikwo, m pa pale nan mikwo. E menm lè ou te ka pote yon konsèy ki ka leve yon bò nan mond lan. Men de grenn moun pap tande l plis ke l pa wè w dèyè yon mikwo. E si pou achte yon mikwo fòk ou te ka achte l avèk lajan pwòp. E eskize avèk medya ayisyen m ap pale, m pa gen pwoblèm avèk nou non. Men m konn gen anpil mikwo, anpil gwo radyo ap fèt an Ayiti. Se de lajan sal ki fè yo. Ou wè, Izo fè yon bagay, tout estasyon radyo fèmen. Vilaj de Dye fè yon bagay, tout moun Vilaj de Dye inosan. 400 mawozo fè yon bagay, se tradiksyon peyi lapolis ap kraze. Lapolis tonbe, jodi a yo masakre yon douzèn, plis de yon douzèn, yon dizèn de polis. E mesye dwa de lòm nan fè silans. Lè yo poze l kesyon, li di w menm lapolis sa pa pwoteje, men sa pa masak. Li di w se gouvènman pou chanje, pou yo mete ti mesye ki konn fè l fè kòb yo, epi pou peyi a ka avanse. Men lè se yon bandi ki tonbe, se masak ki fèt. Brèf, m pa nan politik. Ban m kite afè politik la. Pou m rejwenn avèk nou, pou m salye nou. E pou m reprann, pou m di tout paran mesye sa yo ki te bay tout vi yo pou peyi a, ki t ap pote drapo peyi a nan, e se pa senpman nan do yo, yo te pote l nan kè yo tou. Jodi a ki desede anba bal bandi. E pa gen 7 kout kanno k ka tire pou yo. Bandi fè konnen 7 kout kanno pa ka tire pou yo. Yo fè lavi yo pase mal. Mesye yo pran yon lanmò kòmsi m te ka di yon lanmò imilyant, yon lanmò sal. E yon lanmò san valè. Lanmò pa t janm te gen valè, se vre. Men jodi a m deside pale. Kisa m vle di pa la? Mwen bezwen konnen aprè mesye sa yo fin mouri èske konsyans, m pap di pèp ayisyen paske se pa tout Ayiti pa gen moun onèt, men m bezwen konnen èske metwopolitèn nan, anndan Pòtoprens, èske konsyans pèp la pa leve nan dòmi. Bon se pa senpman dòmi, konsyans pèp la te dekonpoze jis li mouri. Dekonpozisyon pati ansanm avèk yo, gen tout kò konsyans dekonpoze, pèdi, e m ka di an pouriti l ap tonbe. Brèf, kisa m vle di? E tout sa nou fè, nou mande lapè, pa gen lapè, pa gen moun ki kwè nan lapè anndan peyi nou vre. Jenès peyi nou pa kwè ke nan lekòl. Yo plis kwè nan kenbe zam. W ap tande yon nèg k ap pale, li pa ka ekri, li pa ka ekri swat. Machin swat nan men l, zam swat nan men l. Bagay yo ekri devan l. Li pa ka ekri swat, ni li pa ka di swat. M pa gen pwoblèm ak misye. Men moun ki ba l zam nan, ou fè l ditò. Pito ou te ouvri yon santye oubyen ou te ouvri yon restoran, ou te mete l, ou te ba l djòb lave chodyè. Li t ap fè efò. Jodi a mwen menm, kèlkeswa peyi m pase, m deside m al lekòl. M p ap ret jan m ye a. Fòk mwen etire plim bèt la sou, ni nan lang mwen, ni sou do m. Kèlkeswa kote m parèt, m pa pral parèt pou pi bon nan sosyete a, paske nou tout se moun. E nou fè ti mesye yo ditò, mesye. E nèg la pa ka ekri swat, li ekri iskwat. L ap ekri, l ta wè l fè yon fot. E l repete mo a. Se pa nan rizib l ap pase nèg yo. Sa l ka di a, se li l di. Sa l ka ekri a, se li l ekri. Ou wè l pa t gen nivo, l pa al lekòl. E si jodi yo ta mande yo, y ap di w wi, yo fin lekòl, peyi pa ofri yo anyen. Sa di peyi yo pa ofri yo anyen, men yo ka ofri yo zam. Yo dakò kenbe zam nan. Mwen gen yon sèl konsèy pou nou ti mesye, pran konsyans. Wè polisye nou masakre yo, manman yo sou tèt machin, manman yo te konn ap monte ap riske vi yo a katrè, twazè, katrè di maten, riske vi yo pou wè ke si ka fè edikasyon yo mesye. Nou pat bezwen te fè sa mesye, jodi a. E m ban nou garanti, si nou ta rive anfas mesye swat sa yo, kò nou imilye yo, kò ki pa, nou pa menm bay valè moun. Yon chen mouri gen valè pase nèg yo. Nou kenbe nan men nou jodi a kòmsi nou masakre nèg yo tankou e ravèt, tankou e mayengwen. Nou touye yo. Mayengwen mouri, fomi ka fè antèman. On ravèt mouri, fomi fè antèman. Men mesye, m regrèt sa pou nou. Paske l'homme qui agit en épée, il mourrait par l'épée. Paske ou aji avèk epe, w ap mouri an epe. Dakò? Ou aji avèk zam, w ap mouri avèk zam. Mesye, m pa t ap renmen nou mouri. Li gon sèl bagay nou te kapab fè, mesye. Si konsyans nou vivan. Ann remèt mesye gwo zouzoun yo zam yo, mesye. Remèt yo zam yo, mesye. E nou gen chans devan nou toujou. Pou paran nou bat bravo pou nou, pou paran nou remèsye nou yon lòt fason. Ou wè jodi a, si nou fè yon bagay paran nou pa di nou sa nou fè a pa bon, se paske yo pè nou. Paske w ap jwenn nan yon sosyete, ou gen de bèt ki mechan, vòlè, bouzen. Malfektè. Depi nèg a vòlè li pa ka pa malfektè. Kè l di. Depi nèg a malfektè fò l vòlè pou l jwenn kòb. Paske se yon jalouzi, se yon lespri, e pa fòt li. Bouzen an depi l bouzen fò l bèl. E si w ta wè l pa bèl, ou wè l ap, ou mèt wè l ta mache sal, li jalou. Li pa vle wè yon lòt moun fè byen. Se konsa sa ye. Mwen menm ou wè ti mesye m ap di nou sa. M pa ko, m pa rekonèt nou. Dabò m pa konn Pòtoprens mwen menm. Se tande m tande Pòtoprens nan radyo. M fè rèv plizyè fwa mwen m ap pase nan Vilay de Dye e souke, souke yo souke m nan dòmi pou gwo rèl anmwe m ap rele. Nou nan yon zòn ki pote yon bèl non. Men nou pa ta fè l, nou pa ta fè san ap koule nan, kòman m te ka di sa? Lè ke w ap janbe yon dren, m pa di dren. Konprann? Lè w ap gade sou twotwa yo, sa nou pile, nou konn, gen moun ki pile konn se fatra epi se moso moun li ye. Nou pa ta fè sa mesye. Li pa bon. Nou gen ti frè tou. E nou gen yon fanmi tou. Nou di zafè nou mèt mouri. Men pitit nou yo, pil pitit nou gen nan lari yo mesye. Paske nou kidnape moun. Kòb la pa al nan pòch nou. Nou pa manje kòb la vre. Yo ban nou ti kòb pou n achte minisyon. Men kòb la pa vin nan men nou. Nou mèt di sa. Bay verite a. Jan verite a ye mesye. E nou mèt bay garanti. Lè nou bay pèp Vilay de Dye a yon ti bagay, se lè nou detounen yon kamyon. Men nan kòb kidnapin nan se yon kòb ki gentan kontwole anlè. Sèl sa nou jwenn nan sa nou fè yo, ti mesye Gran Ravin yo, se lè ke si nou kidnape moun nan, nou kouche moun nan. Se sèl kouche a ki pou nou. Men kòb ranson patwon an fè nou mande a, li pa vin pou li. M byen kontan. Jodi a nou vle di kiyès ki ban nou zam. Si se Jovenel, si se opozisyon, nou vle di paske se de moun ka lonmen nou. Ayiti nou gen pouvwa an plas, nou gen opozisyon. Tout nèg w wè nan palè ki repoze peyi a mache yo se opozisyon pou Ayiti. Kèlkeswa nèg k ap gouvène, l mèt te Jovenel, depi w wè l repoze peyi a jwenn solisyon, l repoze chita pale avèk pèp la pou l di sa n ap fè a pa bon, li se opozisyon. Paske l se yon opozan. Se sa ki rele opozisyon. Men nan lòt peyi yo, apre Ayiti, opozan an lòt peyi yo, yo klere w, yo ede w, yo kenbe men w pou yo fè w wè kote ki gen tou a. Pou ka bouche l, paske se ou an pouvwa jodi a, se ou ki an plas. Mesye yo kreye yon bagay. Kote pa gen lekòl la, yo fè w al met lekòl ladan l. Epi pou non yo ka revolye, yo fè pwomosyon pou ou. Kote ki pa gen limyè, yo fè limyè rive. Kote pa gen wout, yo fè wout rive. Kote dlo fè kenenpòt 3, 4 semèn pa ka rive, yo fè l rive. Men Ayiti non. Ayiti opozisyon Ayiti moutre w rayi moun. Yo moutre w kòman pou detwi yon lòt moun. Nèg yo ba w zam pou detwi pwòp manman w. Yo ba w zam pou detwi pwòp sè w. Nou pa egrèt mesye pou nou wè 100 nèg geto k ap koule konsa nan men nou. Humm ah nèg la sot okap li pase yon pakèt vi senmak li sot senmak e li pase akayè bon m pa di li pase pakèt vi akayè lè l rive pòtoprens pliske li te bay yon bon sèvis nan polis lan yo boule l an swat nou detwi lavi l mesye nou detwi lavi l. Li pa dominiken. Gad, yo te, gade nou te pran pe dominiken mesye. Plis ke nou gen, nou gen kontwòl, nou gen kontwòl sa n ap fè a. Nou konn kiyès ki mete n ap fè sa n ap fè a. Men plis ke gon presyon ki bay, nèg la wè enterè l ka menase tou. Li di nou pa touye yo, li fè nou pwoteje yo, nou pwoteje yo. Men a di polisye sa yo, nou rele l di nou pran 3 ankò, n ap voye mesay. Nou gen 3 galil, e, nou pran 3 galil, yon bout manch. Nou pran yon M60, n ap rele nèg la, n ap voye mesaj ba li, e jodi a, nèg sa a ki fè nou fè sa a, mesye, nou pa egrèt, mesye, nou pa wè jodi a, pou nou te mete nèg sa a kouche menm kote ke Bondye padone m pou sa m ap di a, nou pa wè pou nou te met mesye, nèg sa kouche menm kote ansanm avèk mesye sa yo, nou fè san, nou boure pòch yo, nou rache grenn zye mesye yo, kòmsi nou fè mesye yo tounen pwason, pa tout pwason, paske lè w kout pwason pa rache je l. M pa konprann sa nou fè a menm mesye. Hein? Antouka se sèl ti konsèy m te ka pot pou nou mesye. Si nou di n ap gade pou nou tann prezidan k ap vin achte machin ban nou, k ap vin achte kay ban nou. L ap wè lè nou chita pale avèk prezidan, nou mèt tou fè paran nou achte yon sèkèy. Paske nou konnen nan lemond antye, kèlkeswa lè prezidan chita pale a yon bandi, lanmò l pa lwen. Bandi p ap janm zanmi yon prezidan. Bandi p ap janm zanmi yon moun serye. Depi se bandi w ye, kèlkeswa moun serye w wè k al pale ansanm avèk nou, konnen l ap detwi nou kanmenm. Paske l pè nou. Nou gentan fè moun nan pè nou. Bandi pa ekri lòt jan. Se bandi l ye. Se pa paske non bandi a, premye lèt la se B l ye pou tout moun konnen se bon moun ou ye, se Bondye ou ye. Se byen w ap fè. Bandi se mal ou fè. Ou la pou egzekite le mal. Pa gen moun k ap pral tolere w nan sosyete a. Paske w se yon kansè. M pa di nou kansè non, men sa n ap fè a se kansè l ye mesye. E mwen menm k ap pale a, m pa pè pèsonn pou m ta pale. Paske m pa pè mouri. Mouri jodi se mouri, mouri demen se demen. Men m pa nan pwoblèm mouri avèk nou, men m nan pwoblèm repantans avèk nou mesye. M vle konsyans nou touche tou. Ou konprann? Chak nasyon k gade bagay sa a, dlo kouri nan zye yo. E nou atake yon gwo inite. Li se moun menm jan avèk nou, men li gen yon gwo fonksyon nan men l ki se SWAT, mesye. SWAT sa nou pa ka ekri a, sa n ap rele, sa n ap rele iskwat la. Kòman nou ye, kòman nou santi nou, mesye, lè nou detwi ti mesye sa yo. Kounye a, jodi a, Pòtoprens cho pou ou, al Okap, yo te wè w t ap fè videyo, ou t ap touye, ou t ap touye polisye SWAT sa ki soti Okap kot paran yo, malgre gen nan kèk paran yo ki Pòtoprens, kounye a w al mawon Okap ou panse y ap tolere w, bandi parèy ou k ap tolere w. An si gen nan yo ki soti nan sid, kounye a w panse lè w rive nan sid, paran yo pral tolere w. Monchè se yon gè Vilay de Dye kreye pou chak grenn moun Vilay de Dye ki soti nan kò Ayiti. Depi w soti anndan Vilay de Dye, kèlkeswa kote w tonbe Ayiti, vi a p ap bon pou ou. Mwen m pa ta swete sa. Si nou bò kote m, m p ap fè nou anyen. M pa gen pwoblèm avèk nou. M konnen se yon movèzespri. Paske sèvo mouvman an, se li pou nou met deyò. E se li pou Leta chache pou l detwi. Si se Leta k ap fè l, se pou l rann tèt li. Se sa l ta dwe ye. Men mesye, m ta swete nou pran konsyans. Ou wè jodi a, m pa janm pale, jodi a m pran desizyon m. Paske bagay la fè m mal. Se bagay ki met dlo nan zye m mesye. Papa m mouri, m pa kriye. Manman papa m mouri, m pa kriye. Granpè m, papa manman m mouri, m wè tout moun ap kriye, m mande kòman yo fè kriye. Men lè nou touye mesye sa yo, nan jan nou touye yo a mesye, dlo kouri nan zye m. Sa fè m mal. Men la m wè Ayisyen pa renmen Ayisyen vre. Mwen wè tout moun ap defann pòch yo. Mwen menm si m te gen, m t ap ranmase ti mesye ki nan lari yo. Demen pou yo pa vin tounen yon danje pou mwen. Men se pa zam m ta pral ba yo. M t ap ba yo lekòl pito. M t ap ba yo bib kenbe pito. Men se domaj. Moun ki ban nou zam yo mesye, m swete ke Bondye touche kè yo. Men sèl sa m konnen yo pa ayisyen. Menm si w te wè po yo nwa yo pa ayisyen. Son de blan. Son de blan ki gen koulè kòmsi depi moun nan gen koulè, depi moun nan gen koulè li rele tèt li, li rele tèt li ayisyen, men se pa ayisyen yo ye. Konprann? Son de kolon blan po nwa. Son yon bann kolon blan po nwa yo ye. Ou konprann? Po yo nwa, ni se pa senpman po yo nwa, kè yo nwa. Paske nou gen nèg koulè ki nan bagay la tou. Paske nou gen majorite nèg k ap fè sa yo, se de nèg Petyonvil. Pafwa nou te konn ap kritike, ap di se ti mesye k ap goumen nan lari yo k ap fè bagay yo. Nou konn ap kritike Moïse Jean Charles, ap di se yo k ap bloke peyi. Epi n ap kritike André Michel. Nèg sa yo pa anyen. Se an tèt yo a ki pi mal. Nou menm lè nou fè yon bagay y al aplodi nou. Pou yo ka wè nou se enbesil. Menm jan, menm jan lòt nèg po wouj yo di, y ap fè non len tchwe lòt. Se an Afrik nou soti, nou pa Ayisyen an. Se pou nou tounen an Afrik. Nou pa ka, nou pa ka anndan Amerika a. Se sa yo te di nou. E se li n ap fè la a, mesye. M ta swete nou konsyans, mesye. Konsyans, pran konsyans. Pran konsyans, mesye. Apre sa nou fin tchwe yo, pa tchwe ankò, mesye. Sa nou pi rèd pase tranbleman tè te pase a wi mesye. Nou pi rèd pase kowonaviris wi mesye. Nou vin pi rèd pase kolera te pase a wi mesye. Kolera te evite moun. Men la nou menm nou pa nou pa gen moun epanye anba men nou non mesye. Nou jwenn gran grif. Nou jwenn gran grif. Nou jwenn 400 mawozo. Nou jwenn 5 segond. Bon, gon pakèt lòt non m pa konnen yo. Men poukisa nou tout se Ayisyen? A kiyès n ap goumen? Ki nasyon n ap goumen? Lè Dominiken ap masakre pil Ayisyen yo sou fwontyè a, pouki se bravo nou bat? Pouki pa dlo sot nan je nou pito? Èske sa pa fè nou mal? Sa pa fè nou mal. Paske si jodi a nou menm Ayisyen, n ap fè bagay sa devan je lemond e nou filme nèg yo mesye, kòmsi se yon fim nou t ap fè. M konnen lè fim ap fèt, y ap tire ketchup sou moun yo, y ap tire vye bal pat tomat sou moun yo. Yo fè l yon fason mesye. Nou pa ta fè sa mesye. E m ap mande nou tanpri mesye. M ap mande nou tanpri ti mesye. Tanpri, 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 tanpri. Tanpri. Nou p ap fè la favè de mwen menm. On pil fatra m ye, m pa anyen devan nou, moun k ap pale a. E m so menm jan avèk nou. M pa ka ekri non, m pa konn nonm an alfabèt menm jan avèk nou. Menm jan yo ta di nou site non vanyan nou, nou p ap kapab la. Men tanpri mesye, e pran konsyans. Konnen moun n ap touye yo soti nan mas la ansanm avèk nou. Ou wè lè yo voye yo, si nou pa, se pa afwontman nou fè, nou pa tire sou yo, yo p ap tire nou, y ap pran nou mennen bay lajistis. Paske si yo pa pote nou bay lajistis pou lajistis fèmen nou yon ti kote, machin ka frape nou nan kenenpòt moman. Nan kouri machin ka frape nou. Nan vole sou tèt kay nou ka sot tonbe pye nou kase, yon pye nou antre nan vant nou. Men se poutèt sa wi fè y al chèche nou. Pou nou pa detwi lavi plizyè lòt moun, pou nou pa enfekte plizyè lòt moun nan sosyete a. Y al dèyè nou pou yo mennen nou bay lajistis. Pou n al repoze nou. Pou n al manje ti mayi moulen blanch nou anndan penitansye, epi y ap ban nou pil diri nou, men malgre chalè konn ap touye nou, yo konn mete 500 moun nan yon sèl selil, menm jan otrefwa, mesye yo te fè yon fason y al lage Anèl pou yo te ka touye Anèl. Anèl la byen poze l, l ap pran plezi li, l ap byen viv, li jwenn telefòn, l ap chat, l ap pale avèk ata mennaj li fè anndan prizon an, epi kounye a nèg y al lage l, yo fè l mouri. Nou pa t sipoze fè sa mesye. Kilè n ap pran konsyans menm? Bon, m pa pral pi lwen ansanm avèk nou. Paske m pa vle pale pou pale. Paske m konnen chanèl YouTube mwen, m pa fè l pou m fè kòb. Men m fè l pou m pot konsèy pou nou mesye. M bezwen konsèy nan men nou tou. Ou wè kèlkeswa kòmantè ou kite a, l p ap deranje m. Betiz ou a p ap deranje m. Pous tèt anba w la w ap bay la p ap deranje m. M tou di w sa. Paske m konnen ou pa t ap pran tan pou gade videyo m nèt. Men sèl sa m ka di nou se konsyans. Dakò?